Bonswa, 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 kòman nou ye? Nan moman ta vin gen yon move tan ki anonse, n ap mande èske ou konnen kisa pou prepare pou mete nan valiz ou si w ta gen yon kouri, si ta gen yon siklòn, yon tranblemanntè, ou gen pou kite lakay ou. Èske ou konnen kisa pou prepare pou ta mete nan valiz ou? Ebyen, n ap ba w kèlke, nou pa ba w anpil, men n ap ba w kèlke pou kapab, kèlke choz pou kapab mete nan valiz ou si ta gen yon kouri. Wi, nou konnen nou gen yon Bondye k ap veye nou, nou pa bezwen pè anyen, nou pa bezwen pè move tan. Nan Pwovèb 3 vèsè 25, li di nou, nou pa bezwen pè move tan yo, paske l ap avèk nou. Sa k ap rive mechan yo p ap rive nou. Wi, sa se pwomès Bondye fè avèk nou. Men li di fòk nou menm tou, nou veye priye, nou veye, nou prepare tèt nou. Si nou gen fanmi, fòk nou prepare tèt nou. Si ta gen yon tan, si ta gen yon move tan ki pase, nou menm nou tou prepare. Ok? Eskize m wi, mizik lan yon ti jan, nou gen pwoblèm teknik. Pa gen rival avèk Bondye. Ebyen nou p ap pran tan. W ap bezwen premyeman dezodoran pou met nan valiz ou. Ou menm ki gen lòt bagay toujou, ou ka mete. Pandan mwen menm m ap bay, pandan w ap gade mwen, ou kapab mete kèlke bagay ou menm tou nan live lan. Depoze nan mesaj lan pou kapab pataje ansanm avèk nou. Men mwen menm m ap ban nou kèlke choz. So w ap bezwen dezodoran. W ap bezwen dry shampoo. W ap bezwen body lotion. Ou pa bezwen gwo bagay. Ou jis bezwen prepare, mete yon bag ki prepare, ou prepare yon bag mete la. W ap bezwen toothpaste. Si w pa gen toothpaste, ou ka itilize baking soda avèk fèy ki rele mint lan. Ou ka pran baking soda avèk mint, ou kraze ansanm, ou melanje ansanm, epi ou fè yon pat pou bwose bouch ou. Si ou pa ta genyen fason pou jwenn pat nan yon ka emergency. Ou kapab genyen, w ap mete wipes nan valiz ou, w ap mete toilet paper, ou ka retire ti bagay lan ki omilye toilet paper an, paske ou bezwen espas nan valiz la, si w gen lòt bagay pou mete. Tout bagay sa yo m ap di w, si ta genyen yon emergency, ou mete nan yon valiz, ou gen pou kite kay ou, ou konnen valiz ou tou pran l, ou kouri avèk li. Se bagay sa yo m ap di w pou mete nan valiz lan. Gen yon ti bagay ki rele sanitary towel. Li tou piti, li yon size yon niko. W ap jwenn li nan Amazon tout kote. Li se yon ti sèvyèt li ye. W ap mete l nan valiz la. W ap mete yon filter pou ka filtre dlo ke ou kapab bwè. Kèlkeswa dlo li ye an, depi ou gen filtè avèk ou, ou ka filtre dlo a. W ap mete yon portable filter nan valiz ou si ta gen yon emergency. Ok, m pa gen anpil, m kounye a, men ou menm k ap koute, si w gen kèk ou kapab pataje, ou kapab pataje l tou sou live lan. Men se sa ke nou menm nou pote pou ou menm. Si ta gen yon emergency, toujou gen yon valiz prepare pou kapab kite kay la avèk li. Ok? Ankò, pa bliye, mwen di w, Bondye ap pwoteje nou. Pa gen tankou Senyè nou an. Jezi nou an pa gen limit. Depi w fè l konfyans, l ap fè de ou menm sa ke nou pa t janm espere. Raconel, mwen gentan priye pou ou. Mwen mande kèlkeswa sa w bezwen an pou Jezi kapab fè l pou ou. Paske w ap gade mwen, mwen konnen l deja fè l pou ou. Ok? Avèk Jezi, pa gen rival, pa gen limit, pa gen pyès bagay ke Bondye li menm pa kapab fè. Ok? Mwen swete ke sa mwen ban nou an, nou reyèlman jwenn ladann, nou, e li ede nou pou si ta gon emergency. Ok? So, m fini. Bye bye. Bye bye. Next week. M ap fè l wi, men si m fè l m ap chaje w. M ap chaje w. Mwen gen pou m mete link lan kote pou nou kapab jwenn bagay sa yo. M ap mete website yo tou kote pou nou jwenn yo. Ok? Men si se mwen w bezwen fè l pou ou, m ap fè l epi m ap chaje w.